Yes, kòman nou ye? Kòman nou ye, guys? Jan m te di nou an, de tanzantan m ap fè yon ti videyo fè nou tande sa k pase, ou konprann, nan peyi a, ou konprann sa m di w la. Yè, nou pral pale de Kris la aswè a, ou konprann, nou pral pale de Kris la aswè a, guys. Ou konprann, m salye tout moun ki pral gade show a. Ou konprann, depi nou branche, nou konn sa pou nou fè, ba yon ti like, fè yon ti kòmantè, ou konprann. Nou konn sa pase, nou konn sa deja, non pa m se Cisco Bon Grenn. Guys, ret branche. Hein? Bon. Tou ke le ti la, kriz la, kriz la. Nou konnen kriz la li menm, nou konn kisa nèg sa yo anba. Nèg sa se tou yo anba. Bon, kriz la sanble fè yon sènay sou Idmo anba, ou konprann? Li met tout moun o lame, met tout polis atè, ou konprann sa m di w la? Sa pase, li pran cha. Men lè l pran cha, li pa pran cha pou tankou pral fè zak, non. Li pa moutre nèg yo pa anyen. Tankou li moutre polis yo, just yo pa kanpe sou anyen, ou konprann, si polis yo pa ka ba l pwoblèm. E sa ke sa fè, ke sa pa fè anyen, non. Ou konprann? L ap remèt nèg yo cha. Ou konprann? Li moutre nèg yo tankou ti bagay sa ap fè, ti makak k ap ba yo, makak k ap fè. Yo pa ka fè anyen. Ou konprann sa m di w la? Ke sa se yon towo li ye tou wi. Gade yon peyi mesye, m pa janm kwè si peyi Dayiti ta vin nan eta sa mesye. Peyi a lèd, peyi a vrèman lèd kounya, peyi a vrèman lèd. Peyi a vrèman lèd kounya. Bagay yo pa bon menm. Konprann? M pa konnen, m ta di w jodi a m pa wè manifestasyon te. Manif lan te anraje jodi a, nou pa wè se yon kòmanse slow. Se gwo koze avè peyi Dayiti menm. Nou mande kote sa prale. N ap salye tout moun ki branche, mèsi anpil guys, mèsi anpil. Pa bliye share mwen, pataje, konprann. Share live la mwen, pataje, jan m di w la depi m jwenn m ap pote ti bagay pou nou, konprann sa m di w la. M ap pote pou nou depi m jwenn. Konprann, Kris la sezi yon cha blende nan men lapolis. A nou moun gentan moutre w kiyès k ap dirije, konprann. Sa vle di lapolis pa ka fè yon mèrd devan nèg sa yo. Lapolis pa ka fè yon mèrd devan nèg sa yo. Nèg sa yo fè sa yo vle nan peyi a. Konprann, nèg yo mete polis o lame. Men peyi a, mezanmi. Men peyi a. E Kris la li menm li gon antèt. Pa panse Kris la li menm ou konnen pou kont li, li gon moun ki antèt li. Ou konprann? Li gon moun ki antèt li. Ay, tout, chak bandi yo, chak grenn bandi yo gon moun ki antèt yo. Izo gon moun ki antèt yo. Kris la gon moun ki antèt li. Ti Lapli gon moun ki antèt li. G9, G pèp, tout moun sa yo gen moun ki antèt yo, ou konprann? Pa panse sa k ap fèt la, l ap fèt piti. Men sa m sispèk, men m ka panse, sa Kris la fè a, se pou l moutre w, se bagay politik li ye tou, guys. Nou pa konnen sa, se bagay politik li ye. Sa Kris la fè a, li fè li moutre w tankou pa gen lapolis anba, pa gen anyen, fò fòs. Fòs la, fò fòs ameriken, kanadyen antre nan peyi a. E sa l moutre w la. Sa se yon kout kòb ki bay ki fè sa fèt. Men, tankou yo di nou, ouvè je nou. Ou wè sa premye minis lan di, ouvè je nou. Anvan ansyen prezidan an te mouri, prezidan Jovenel, sa l te di nou, sa l te di nou. Suivre ma regard. Kounye a premye minis lan menm di nou, ouvè je nou. Paske si nou pa ouvè je nou, n ap konnen sa k ap tonbe pou nou. Se ouvè je nou, guys. Konprann? Peyi Dayiti fini. Fini, fini, fini. Aprè, m rankontre yon manmi aprè. Just m ap pale manmi an, konprann? Just, m di manmi an, m gon chanèl bagay, tout bagay. Manmi an di Ayisyen sitèlman mechan, li pa janm abòne avè yo. Li just gade yo. Se pa janm wè. Manmi an di, li just gade yo, li pa abòne. Li pa fè bagay sa, Ayisyen twò mechan. Men mwen, yon lòt sistèm m ap gade. Kòm m pa konnen sa k pase Ayisyen menm menm. Nou yon ti bagay, yon ti YouTube yo ba nou. pou n distrè nou, ti Facebook pou n distrè nou. Se diskisyon chak jou. Se kout maji, se diskisyon sèlman ou fè nan bagay sa. Hein? Sa te gentan gwo jounalis, sa te gentan gwo sesi, sa te gentan gwo, yon ti bagay ou jwenn pou w distrè yo wi. Sèlman nou pa bon. Monchè, nasyon sa, monchè, se gwo koze nasyon sa, ayisyen sa menm. Yeah, èske nou dakò pou fòs yo voye fòs sa nan peyi a, èske fòs sa bon pou nou oubyen l pa bon pou nou? Yo vini deja, yo vini plizyè fwa. Kisa yo fè, kisa yo regle? Yo pa regle yon mèrd. An fè pi mal, nou vin pi mal. Sa di fòs pa gon anyen fòs ap fè pou nou. Pa gon mèrd fòs l ap fè. Se vini vin pou ti pran, vin pran rès la. Si rès nou te rete a, just vini y ap vin pran l. Pa gen anyen k ap fèt pou nou, guys. M salye brother Ti May, m salye brother Patrick, ou konprann? M salye tout moun k ap branche show sa, ou konprann sa m di la. Nou konnen se Cisco Bon Grenn, sa se chanèl pèsonèl pa m, ou konprann sa m di w la. Just pa bliye depi nou moute se share mwen pataje, share live la mwen pataje. Si w poko abòne guys, depi w klike sou li wè ti bagay la an wouj, subscribe la an wouj, retire l an wouj la mwen souple. Mwen renmen nou anpil, depi m jwenn m ap pote pou nou guys. Sa m di la, depi m jwenn m ap pote pou nou. Toujou share mwen pataje mwen, toujou share mwen pataje. Jodi a m wè Moïse Jean Charles te pale, se gwo koze. Ansyen senatè Moïse Jean Charles, ki pa konn sa nèg yo fè nan peyi sa, pa konn sa yo regle. Senatè, majistra, pòtpawòl, kisa w fè, kisa w regle? Ansyen senatè sa, kisa w fè Bondye? Kisa w regle? Yo nèg yo still la. Pase yon ti pèp zonbifye. Se ti 1000 goud yo pèp la ap defann li men pa konn yon mèd. Depi w jwenn 1000 goud la ou poze. Pòtpawòl, senatè, majistra, kisa w fè? Kisa w fè ki bon? Ki bon lekòl? Ki bon klinik? Hein? Kisa w fè? Kisa w regle? Pou w ap pale toujou la. Pase yon ti pèp zonbifye nou gen. Sa fè nèg ap pale toujou. Sa e menm epòk nèg ansyen yo wi. A nèg 86 yo. Nèg sa yo pa vle kite peyi a vanse menm. Men, Jovenel pran lanmò a pou je nou ouvè, men je nou poko janm ouvè. Je nou still toujou fèmen. Je nou still toujou fèmen. Je nou poko janm ouvè. Sa ansyen senatè sa w fè pou peyi a? M ta renmen konn si sa yon ansyen senatè di sa, kisa w fè pou peyi sa? Ki lekòl, ki bon lekòl nou kreye, mesye? Ki bon lopital nou kreye nan zòn nou? Ki bon lekòl, ki bon lopital nou kreye nan zòn nou, mesye? Pou n ap retounen sou moun ankò? Chè. Ti pèp sa, monchè, si ti pèp sa pa ouvè je l, kale je l, monchè, jan m di nan yon lè se tè n ap manje anba sa. Se yon bagay w pral di. Yeah, m ap toujou, depi m jwenn yon ti bagay, m ap toujou pote pou nou, m pale avè nou, fè nou konprann, konprann. Nou konnen ti lapli sezon, sezon blende, non, sorry, pa ti lapli non, Kris la sezon la, on blende. Konprann, Moïse Jean Charles te pale, jodi a, guys, konprann. Manifestasyon pa ti tèlman twò anraje jodi a, non. Bagay yo yon jan diminye. Kale je nou. Si nou kite je nou fèmen, nou mele e prezidan Jovenel di nou sa. Kale je nou, je nou, wè l yo pete je l, yo koupe lang li. E poutèt pou nou, men nou pa konn sa. Ouvè je nou. Kale je nou. N ap wè sa k ap pase a. A m sanble nou poko janm wè sa k ap pase a. Trè byento, n ap gen yon fòs. Fòs ameriken avèk kanadyen k ap debake nan peyi a, guys. M salye tout moun, tout moun, m salye tout moun nèt ki branche. Tout moun k ap gade m, k ap tande m, mèsi anpil. Se bagay m di w share mwen, pataje. Depi nou wè subscribe la an wouj, retire l an wouj la mwen souple. N ap branche yon lòt fwa guys, ret branche avèk Cisco Bon Grenn. Mèsi anpil. Bye. Bòn nwit.